Enben, nou retounen. E sa k ap diskite jodi a nan Bicha Show, e pou moun ki fenk branche yo, donk, se listwa Ti Tòg, ti piti sa nou wè ki chita la a, e ki ap vann kokayin nan lari a, e pou Black Blood. E Black Blood li menm l ap travay pou Don John. Don John ki se big boss, e Black Blood, m ta kapab di se li ki gen kontwòl lari a. E Don John, m wè w gen yon cheve ki kòmanse blanch. Yon branch dread ki kòmanse blanch, sa k pase? Men non, e pa kòmanse blanch non. Se estil mwen m fè mwen menm. Estil pa w blanchi sa a li menm. Yeah, estil pa mwen. Pou montre ke gen granmoun nan vil la. Yeah, gen granmoun nan vil la, wè. Yeah. Vil la gen mèt. Wi. Ay. Men depi kilè w nan biznis, hein, e Don John? Ka gen yon 10 an nan biznis. 10 an nan biznis. Wi. Men kot big boss ou, ansyen big boss ou? Bon, ansyen big boss mwen, nèg yo te arete misye, yo te pati avè l lòt bò, yo t al mete l nan prizon anba dlo. E mwen ki reprezante misye la aktyèlman la. Yeah. Wi. E ou ki reprezante misye nan vil lan la pou le moman la. Pou le moman la, wi. E ou gen kontwòl city a. Mwen gen kontwòl tout kwen yo nèt la. Sa vle di Black Blood. Ou gen lòt moun k ap travay pou ou, ou te di, apa de Ti Tòg? Chaje moun. Ou chaje moun. Ay, fò m gen kòb. Fò w gen kòb. Men ou di m ke se Ti Tòg ki ba w pwoblèm. Se li ki ban m plis pwoblèm paske misye pa janm pa ban m, misye pa janm ban m randman. Jiska prezan m gen 2 bagay nan men misye, misye pa janm ka ban m kontwòl sou 2 bagay mwen. Sa vle di 2 kilo. Ou pa fè pale bagay la. M gen 2 kilo kokayin nan men misye, misye pa janm 2 kilo kokayin. 2 soulye nan men misye. Yeah. Poko janm ka ban m bagay. Misye pa ba w ni soulye ni chosèt. Ni anyen menm. Ni lajan, ni kòb, ni kokayin. Anyen, m pa ka anyen nan men l. E l ap fè figi l di. Ti Tòg, esplike bagay la, brother. Ou piti, men ou pa pitimi. Donk, esplike bagay la pou m konnen si w gen tò ak si w gen rezon, dò. Pè a, m pale avè w deja. Si nèg yo pa ka konprann, y ap fè sa yo vle a. Paske mwen, si m ap travay avè w depi 12 an. Men lè w pale de sa yo vle, sa w vle di pa la de sa yo vle a? Bon, pran jan w vle l la. Kijan? Kijan w vle l ou menm? Si m rele w, ou se bòs mwen. M di w, ou ban m vann yon bagay, bagay la pèdi. Pandan w ban m vann bagay la, gon patnè k parèt lakay la, misye pran bagay la, li lage cha a. Se pawòl pa w. Men mwen pa fè kòb mwen konsa. Se depi m timoun, depi m timoun, y ap voye m al achte ni dwòg, nèg ap voye m al achte dwòg pou m fimen, m wè dwòg gen lajan, e la dwòg m vle fè kòb pa m nan mwen menm. Mwen ba w di l mwen pou vann, sa e chans pa m. Ya, e chans pa w. Jan w vle l la e konsa w ka, e sa w, jan w vle l la e konsa l ap pase. Men kòmsi mwen e jwèt w ap jwe a misye la pou kòb mwen an menm gen. Bon, n ap la. M pa ba w manti menm, bay whatever nèg k ap ban m presyon la. Bay whatever nèg la k ap ban m presyon, m pa pè whatever la. M pa bay presyon non. Sa e si w vle. Sa e si w vle. M pa bay presyon non. Sa e si w vle. Misye konnen m pa bay presyon. E m pa an afè avè w. Ou pa ban m fè dil pou ou. M pa an afè avè w. Pi piti pi rèd. M pa an afè avè w. Non, men fò bay kòb. Fò bay, fò, non, fò ban m bay yo. Sa e afè pa w. Non, men ou di w pa an afè avè w deja. M pale avè w deja. Ti Tòg, Ti Tòg. Ou di w pa an afè a misye. E misye di w se li ki bay vann, se li menm ki bòs misye. E li k bòs mwen. Ou di w pa an afè avè l. M pa bezwen konn bòs ou. Oh, men menm ou, men e nèg ki pran l lan li menm, m bezwen konnen l. Non. M bezwen konn moun ki pran l lan. Nèg ki pran l lan se avè m l ap travay. M gen baz pa m. Eben, ah, men, e di ou ka travay avè w tou. Ya, m gen nèg, m gen baz pa m. Men tande, men, sa se pa yon goumèt non, sa se yon chèn wi. Non, m pa konnen. Sa se yon chèn esklav, men. Èske w twouve li fè sans pou kanpe devan on big boss, on boss pa w, pou di ke m p ap travay avè w? Mwen m pa konn sistèm nan, m pa konn skasha a. Men jan w di a, yo toujou di ke, pa egzanp, gen yon gang Ozetazini ki rele. Kote ke nèg yo respekte bòs yo anpil. E gen yon lòt gang ankò m konnen ki rele Kote ke nèg yo respekte bòs yo anpil, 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 anpil. Ok, M li vle di Mara Salvatrucha e 13. Donk, men se yonn nan gang ki pi danjere Ozetazini, e gang nan li menm anndan Los Angeles, pa gen moun ki ka bat li. Menm machann yo mache fè resèt chak apremidi. Donk, gen bagay pou n konnen. E pa egzanp, nan MS Street Gang nan, li menm pou antre ladan, fò yo fè 13 segonn pou prèske 10 nèg ap bat ou ladan. E se yon gang kote ke yo rekrite timoun, menm lè w gen 7 an, 8 an, se pa vini w ki pou seve w, men depi w la, w la nèt. Y ap oblije mete tatou a sou ou pou menm paran w pa vle pran w ankò. Donk, e bagay. Men yo respekte chèf gang yo. Men se jis pou m konnen kòman bagay la ye. Men ou pa twouve ke ou pa respekte bòs, big boss, bòs ou? Li pran level. Li pran level. Li gen zam. Li gen zam. Ou konn yon bagay konsa li ye. Ou konn yon bagay konsa li ye. Li pran level. Li gen zam. Garanti sa frè. Ah, rès sa w panse la. Pa bliye Pa moute mal. Ok then. Pa moute mal. Eh, pa mwen, pa mwen Zokòt. Pa moute mal. Pa gen okenn grenn bal k ap pran la. M gen fanmi, m gen zanmi e m respekte piblik mwen an. Pa gen okenn grenn bal k ap vin chape la. Paske mwen m an afè a misye tou, fò m peye l. Fò m gen kòb pou m peye l, tankou ou menm wè e trip w ap trip la, fò w ban m kòb pa m nan. Ou wè sa m di w la? Non, pa gen vyolans. Men pale m ap pale a misye. Fò misye ban m kòb la pou m bay. Ah monchè, fò w ban m kòb la. Ou wè sa m di w la? Fò w ban m kòb moun yo pou m bay mwen menm. E trip w ap trip. M ap pale la, m gen respè pou ou. Wi. Bagay la men kòman l ye. Ou ban m vann pou ou, m fè kòb la, m pote l ba ou. Men respè avan tou, paske se mwen ki nan lari a, se nan yon kay ou chita. Ou pa gen kontwòl sa k ap fèt la. Sa vle di se ou k ap riske lavi w Pa vin fè kaka la. Pa vin fè sa la. Pa vin fè sa la. Ba yo gen pawòl ladan yo wi Chacho. Sa vle di misye k ap ba w manti la. Alèz bay li l pase l deja l ap trip l ap pran plezi l. Fè sa w vle frè. Ou tande? Fè sa w vle fè. Kounya kounya misye anfas ou kounya men. Fò di m sa m fè men. Dayè ou menm ki pou di m sa m fè, se pou m pete tèt misye, m pete tèt misye la, sa m fè. Non, men misye ap ban m kòb la. Ou konnen. Bagay yo gen yon zafè fanmi ladan yo, ou pa ka fè vyolans konsa. Paske e nou k fè nèg la. Sa vle di, se aske misye ap gide m kote dwòg mwen ye. Pa gen nèg ki fè m, aprè Bondye nan syèl la m pa pè. Wadèvè sou latè mwen menm. Piti a genlè pa twò piti non. E piti l piti l pa pitimi. Hey! Ou gen bagay sou ou, m gen bagay sou mwen. Pa vin fè erè, m pa dakò nèg boute mal sou mwen. M ba w respè, ban m respè back. Men ou konn anndan emisyon an, fè pa ka rale. Ok, m konnen nou pa ka pa gen fè sou nou. M te mande pou m te wè kiyès ki gen fè, kiyès ki gen asye, kiyès ki gen aliminyòm, kiyès ki gen metal. Metal sou metal, elatriye. Men la, sou bit ou kanpe an, Bay pou bòs la panse ou anvi pran plas li menm kòm bòs. Bòs la. Afè bòs la. Bay, n ap anile sa, bay, bay bòs la. Sa vle di ou pa gen bòs ankò la. N ap repwoche yon bagay. Dayè nèg yo gentan pa gen respè pou mwen. Ey! Ey, men yo fou wi bòs. Non, m pa kill a nèg sa yo frè. M pa kill a nèg sa yo. Ou vle di la, ou pa respekte bòs ou? Pa rale, pa rale, pa rale, pa manyen, pa rale. Èske nou dakò pa manyen, pa rale? E cho l ap fè la a? E nan bicha cho l ye? L ap fè cho? E bon e mwen k moute l teren an. Ale al fè. M pa fè chofè non. M pa fè cho meko tou. Ok men kote w jwenn misye pou lè w premye mete nan biznis kote w te jwenn misye? Nan lari a. E bon nèg kay li ye, nèg lari li ye. Nan lè w di lari a, lari a gran, kote w te jwenn li nan lari a? Atè nan lari a, m kwaze l nan street la. Kenpòt kote ki di Channmas, ki di devan palè. Ou te jwenn misye nan lari a? Ki di kafou lari m jwenn li. Epi w mete misye nan biznis? M rale misye, misye vin lakay mwen. Misye dòmi avè m, dèfwa m ap dòmi, misye al brase. Lè l vini demen maten, l ban m manje, l ban m kòb m met nan pòch mwen. Mwen menm dèfwa tou, mwen menm lè m fè gran bagay, m ba misye bèl jesyon. Eskize m, frè Richard. Men, aktyèlman la, m antre misye nan domèn nan, di pou misye fè tout bagay nèt, pou l brase, ni vann tout bagay. Men misye, m gen 2 kilo kokayin nan men misye, misye wè m ka ban m kontrandi de yo. Èske Big Boss ou te ba w presyon? Li mande la. Bon, e mande l mande m pou l sa, sa pou l fè. Depi l di m sa pou l fè, sa l vle di pa la. Sa pou l fè, swa l vin touche, l ap vin touche. E Don John, pale avè nou non. Bon, sa m ka di la mwen menm, pou mwen, m wè misye blag l ap bay misye. Biznis m ap fè a mwen menm m pa nan tout tan sa yo. Dayè biznis m ap fè a li konte menm jan avèk yon anplwaye labank. Ou konprann? Tan w al fè labank lan e tan tou pa nan misye gentan fè m fè tan sa la. Paske tan lari se money, se money. Time is money. Misye se yon cho moto, yon cho moto l fè la, fò kòb mwen toujou ap vini. Frè Bicha. Yo, men big boss la pale, boss. Mwen m pa konn sistèm nan, bèl. Son show moto n fè la. On show moto. Ya, jan nèg ap pale a la, mwen, bay, a pa show moto n fè la. Eh, wi, big boss, w ap pale. Ou konprann sa m di w lan, sa vle di ke bagay yo pa vin pa fèt. Sètadi misye li menm ki vin pran ti pitit sa nan lari sa la, k ap ranse a moun, ki pa konprann lè w pase nan lari a w pran yon etap, li konnen l ka ranse avè w la. Sa vle di misye ki pran level avèk piti sa, se mwen menm m t ap gentan fè l avèk misye deja, ou konprann? Se ou menm ou t ap gentan fè l, fè l kijan? Non, m t ap gentan voye misye ale deja, m pa t ap gentan tout pa anpil nan sa a misye. Ou konprann? Ou t ap gentan voye l ale? Ale ki kote? Etazini? Non, yon kote nou p ap janm ka wè misye ankò. Ou konprann? Antouka piti, m santi w gen dwa ap tranble kote w ye a, men lè yon big boss konsa pale devan w, sa vle di kisa? Pa telefòn. M pa ka ap tranble. Ou pa telefòn, ou pa ka ap tranble? Sa pa ka rive m. Bagay sa mande yon poz, pa manyen zo kòt ou. Bagay sa mande yon poz, n ap tounen talè.